mwen menm grav anpil. M gentan vizite pastè Moïse 2 fwa deja nan prizon. M chita avèk li 2 fwa deja nan prizon. M poko vizite li mwa sa. Men chak fwa m vizite li, m te kwè ke yo t ap lage l. Chak fwa m di, oh, m kwè y ap lage l. Men chak fwa yo kenbe l. Pou mwen menm se yon bagay ki pa fè sans. Sèl sa m kapab di se jis. Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye? Mwen pwofite okazyon sa pou m kapab salye pèp ayisyen an. Se pa sèlman sa, men mwen salye tout bèl medya ki la avèk nou jodi a, bèl medya ki fè li posib pou nou kapab konekte avèk peyi a, pou nou ka konekte avèk dyaspora. Mwen salye nou tout, mèsi pou prezans nou. Jodi a, se janvye, se kòmansman ane a. M pa te kapab kòmanse 2026 san mwen pa vin vizite Manman Libète pou peyi Dayiti, san mwen pa vizite Kanal Wanament. Epi pou m vizite, jodi a m vini avèk kèk zanmi mwen yo, kèk zanmi ki soti Etazini, paske sa fè lontan m ap pale avèk yo, m ap montre yo imaj kanal la. Yo di, m bezwen vini, m bezwen vin gade avèk je mwen. So m ap tou prezante kèk moun. M gen kèk zanmi, men anplis de sa, m vini avèk mwen jodi a, ansyen minis edikasyon pou Etazini, se yon gwo chèf, yon gwo otorite, ansyen minis edikasyon pou Ayiti, se li menm ki te minis, se pa pou Ayiti, pou Etazini, se li menm ki te minis anba Obama. So, sa vle di se bon zanmi, nou konnen Obama, m kwè, premye prezidan nwa, yeah, black president, black power, ok? Martin Luther King, that's right, black power. I bon zanmi avèk Obama, se pou rezon sa Obama te rele li, epi mande pou li vin minis edikasyon. An nou tou kòmanse avèk kèk zanmi. I said I have some friends and then I have like a special invité with me. Premyèman, m gen yon gwo doktè ki soti Etazini, se Ayisyen li ye, papa li soti Ayiti. Salye pèp la, please. Pou li la. Yeah. Li trè kontan pou li la avèk nou. W ap wè, m pa konnen kijan ou di sa an kreyòl, men li fè, non, men li fè dermatology, sa vle di li travay avèk po. Yeah, egzakteman. Li fò anpil. So, nou gen sa, nou gen de zanmi, de blan, nou gen Christina, epi nou gen yon blan blan, Kati. Salye, salye pèp la. Hi, so nice to meet you. Nice to see you. Ou menm, say hi to the Haitian world. Hey, hello. M gen yon kesyon. Well, I want to ask you why you came, but I'll come back to you. Apre sa, Dr. Priscilla, salye pèp la. Bonswa tout moun, kòman nou ye? M vrèman kontan pou m la avèk nou ankò. Se yon nouvo ane, so m vrèman kontan pou m la. 2026 deja kòmanse avèk yon bèl bagay. Ak chalè! Ak chalè, epi nou vle kòmanse li la nan Wanament. So, mèsi anpil pou prezans nou, epi m kontan wè nou tou. Gen anpil nan nou m deja konnen. So, mèsi, feliz. Oh, m fenk kòmanse pale an espanyòl. Ale non. Feliz año nuevo. Ok, mèsi. Ok, Minis Arnie Duncan vini, vini, vini. Salye pèp la. Sa se yon lòt fwa, ansyen minis anba, minis edikasyon anba Obama. Why are you here, Arnie? Because I do what you tell me to do. Ah, li di la paske li fè sa Dr. Bertrude di fè. No, Se pa vre. It's an honor to be back and inspiring to see water flowing and rice prices coming down and more people being able to eat. Se yon onè pou m retounen paske te vini ane pase, epi lè m vini, m wè dlo ap koule, m wè pri diri desann, moun ap manje, m wè kanal la ap fè sa li ta dwe fè. This is about self-determination, about self-sufficiency, not having to rely on exports. Sa, kanal sa, se endepandans Ayiti, sa vle di nou pa depann de lòt peyi, de lòt moun, de blan, men se yon oto liberasyon pou tèt pa nou. And the only way to have a strong country is to be self-sufficient. Epi sèl fason ou kapab gen yon peyi ki strong, ki gen anpil fòs, se pou gen yon peyi ki kapab bay tèt li manje, ou gen yon endepandans. And it's not nothing against the DR. You want DR is fine, but you don't want to have to rely on DR to feed yourself. Amèn, alelouya. Tande sa blan di. Mesye a di, i pa gen okenn pwoblèm avèk Repiblik Dominiken. Not, no problem avèk Repiblik Dominiken. Men Ayisyen bezwen endepandans. Epi kanal sa ap asire ke nou pa depann sou vwazen nou yo. Nou kapab vrèman lib pou nou kapab manje san nou pa depann sou lòt peyi. Èske nou dakò? Wi, nou dakò. Medya yo fè silans paske yo pa ka pale. Men yo dakò, nou tout dakò. Di wi, nou dakò. Wi, nou dakò. Ok, amèn. I'm no expert in international law, but I think common sense tells you that if water is in your country, the water belongs to the people of that country. Alelouya. Gade sa mesye a di. I di, m pa yon ekspè avèk dwa entènasyonal, men sa m kapab di se, si gen yon dlo ki antre sou tè yon peyi, ou kapab itilize dlo a. So, tout gagòt, tout tèt fè mal, lòt vwazin nou yo t ap fè, i pa ka konprann paske dlo a, i antre nan tè Ayiti, nou ka itilize dlo ki antre nan tè nou. Èske nou dakò? Wi, nou dakò. Water is life. Without water, you cannot live. Dlo se lavi. San dlo, nou pa ka viv. So if you have water, if you have food, if you have jobs, if you have self-determination, that's how you start to build a strong nation. Si ou gen dlo, ou gen manje, ou gen tè, se avèk sa ou kapab vrèman konstwi yon nasyon. And the fact that other communities, other parts of Haiti are learning from this canal and doing similar work, this is a model for the country. I kwè sa se yon modèl pou tout peyi a. Nou soti Malfety. I wè gen plizyè kominote k ap fè egzakteman sa moun Wanament te fè. Se yon gwo enspirasyon pou tout peyi d Ayiti. So as important as water is, as important as food is, it's bigger than this. This is actually nation building work. Wow. Wi, dlo a enpòtan. Wi, manje enpòtan. Wi, tè a enpòtan. Men sa se plis pase dlo, se plis pase manje, se konstwi, n ap konstwi yon nasyon. I just so appreciate Dr. Albert's leadership and P4H and rallying the Haitian community here, rallying folks in the States behind what's happening here. It's inspiring to see, and it's an honor to be here. M vrèman apresye Dr. Bertrude, leadership li, leadership ekip li, paske i mobilize dyaspora pou vin sipòte kanal la. Se yon gwo enspirasyon pou li, se pou rezon sa i retounen nan kanal la pou li wè. Epi m tou di nou, moun Wanament kapab, Malfety kapab wè sa, se yon moun ki sipòte kanal Malfety. Si ou wè tèt kanal Malfety fini jodi a, i wè sa P4H t ap fè, mesye a epi madanm li, i bay yon gwo kout men pou i ede moun yo fini avèk tèt Malfety. And I hope to come back every year and see the progress, lots of progress from last year, and hope to come back next year and see where it can Beautiful. go. M swete ke chak ane m kapab retounen epi m kapab wè pwogrè a. Paske ane pase m te vini, kounye a ane sa, this was even new, right? This wasn't, Yeah, I remember. Ane sa, gen nouvo bagay, m swete ke chak ane m kapab vini pou m wè jan n ap pwogrese. Mèsi. Nou gen kesyon? Madam, mèsi. Jodi a la, nou wè ke selon deklarasyon demwazèl sa, ou di mwens madam sa, madmwazèl lan. Ki moun? Ki kanpe dèyè nou lan, selon deklarasyon li te fè, lè ke li t ap prezante l la, li te di ke ane 2026 la, li gen pou l kòmanse ansanm avèk travay nan Wanament la. Alò, Èske se sa i te di? Ou di 2026 w ap kòmanse avèk travay Wanament? I don't think you said that. Non, nou te kòmanse la Wanament. Yeah, m pa te di travay. Ok, wi, Madam Bertrude, dabitid, lè ou konn vin la, konn gen pastè Moïse ki konn resevwa w pandan plizyè fwa ou vini la, jodi a ou vini, pastè Moïse pa la, kòman ou santi w? Oh, kè m kase. Sa, se yon bagay m poko ka konprann. M poko ka konprann sistèm nan. M poko ka konprann kisa k ap fèt. M kapab di w m gen konfyans nan sistèm jidisyè nan peyi Dayiti. Men sa nou wè sa, sa nou mwen menm grav anpil. M gentan vizite Pastè Moïse 2 fwa deja nan prizon. M chita avèk li 2 fwa deja nan prizon. M poko vizite li mwa sa. Men chak fwa m vizite li, m te kwè ke yo t ap lage l. Chak fwa m di, oh, m kwè y ap lage l. Men chak fwa yo kenbe l. Pou mwen menm se yon bagay ki pa fè sans. Sèl sa m kapab di se jistis pou Pastè Moïse. Jistis pou Pastè Moïse. Paske jodi a, yo fè Pastè Moïse sa, Demen, y ap fè yon lòt lidè sa. Demen, yo ka fè mwen menm sa. Yo ka fè lòt moun sa. Se yon bagay ki pa fè sans pou mwen menm. M ap kriye avèk tout vwa mwen, jistis pou Pastè Moïse. Di yon bagay. Fè envestigasyon. Si nou fè envestigasyon, nou wè li pa fè anyen, lage mesye a. Se sèl sa. Te gen envestisman ki te fèt sou kanal e Malfety an, paske te gen donasyon ke nou te fè pou kanal la ta avanse. Jodi an, ou vizite kanal lan, kòman ou wè avansman an? Ou satisfè? Sa m kapab di, nou te gen gwo pwoblèm, gwo challenge nan kanal Malfety. I ta dwe deja koule dlo. M pa pale avèk ipokrizi, m ap pale avèk tout senserite. I ta dwe deja koule dlo. Men yo te di gen plizyè pwoblèm pou yo jwenn, m bliye kisa yo te di. Pòt la, bagay konsa, nou te oblije fè pasyans avèk moun yo, nou te oblije rete tann. Pou mwen menm, m te kwè m t ap vini. Depi ane pase, yo te di dlo a t ap koule, i pa te ka koule. M ka konprann sitiyasyon peyi a, i pa pèmèt moun yo avanse. M p ap kanpe la pou m fè konplent, sa m kapab di, m fyè, paske toujou gen moun k ap travay nan kanal la. Yo te kapab echwe, yo te kapab kite sa, lage sa, men yo kontinye, yo di nou p ap fè lach, malgre te gen challenge, malgre yo pa te avanse, te gen fanm ki t ap fouye, fouye, fouye. So, m pa ka di m desi, paske toujou gen moun k ap bay tout yo menm pou kanal la avanse. M toujou fyè. Menm si nou pa kote, pou mwen menm, m kwè nou ta dwe ye, men m toujou fyè de chak moun ki vini chak jou pou yo travay nan kanal la. M swete ke, m konnen se pa chak jou, men moun yo ki vini, m fyè de moun yo ki vini. M swete ke nan yon tan ki pa long, n ap wè dlo koule nan kanal Malfety. Se sa. 2026, se yon nouvèl ane. Èske òganizasyon P4H gen yon nouvo plan, kijan, ki pwen datak nou gen pou nouvèl ane sa? Yeah, nou, ou deja konnen P4H Global, sa nou fè? Ok. Nou deja konnen P4H Global, sa nou fè se fòmasyon pou pwofesè. Nou gentan fòme plis pase 17 000 pwofesè nan tout 10 depatman peyi Dayiti. Se fokis sa mwen menm m gen kòm yon òganizasyon, se edikasyon. So sa vle di plan nou, kontinye fòme pwofesè, direktè, elèv, paran, se sa nou fè. Men pou kanal yo, n ap toujou swiv. Pa egzanp, m fenk soti Malfety, lè nou Malfety, m te bay fanm yo ki travay nan Malfety yon ti kado 1500 dola ameriken. Anplis de sa, gason yo te jwenn yon 500 dola. An total, nou bay kòm kado moun k ap travay yon 2000 dola Malfety. Sa montre ke si dyaspora bay P4H resous, bay nou lajan, ou deja konnen tout sa nou menm nou gen, nou resevwa pou moun yo, nou tou bay yo sa. So, m vle dyaspora konnen, nou toujou lib. Si yo envesti nan kanal la, n ap tou ba yo sa. E kesyon pa m nan se pou mesye ansyen minis. E jodi a nou konnen e ou kapab, nou kapab di ou sou peyi ki premye endepandan kòm pèp nwa. So we can say that today you are here in the first free black republic. Ou te fè pati de gouvènman Obama ki se premye prezidan nwa. And you were part of the government of the first black president of the United States. Toupatou sou latè y ap chase Ayisyen, espesyalman nou kapab di jodi a se Etazini. Everywhere in the world, like they're treating Haitians very poorly, even the United States. Jodi a la ou kòm ansyen minis, ki mesaj ou kapab voye bay gouvènman, dimwens prezidan lakay ou a, e pa rapò avèk pwoblèm peyi a, nou konnen Ayiti gen anpil ensekirite, e menm la Ti Ken Cayecos ap pa bezwen Ayisyen lakay li. Twòp, twòp, twòp. So with that, considering that, what message then do you have for your country, even for your president, in regards to Haitians and the treatment of Haitians? Pwoblèm TPS la bay anpil pwoblèm avèk frè ak sè nou yo. TPS, for example, is a big problem that our people are facing. Yon mesaj. What message, what thoughts do you have? Yeah, and I'm always very honest, for better or worse. Yeah, li se yon moun ki onèt, transparan, ou pa wè mesye a fè manti. I say Haiti needs, we want Haiti to be a strong country for Haiti, We want Haiti to be a strong country for the world. The world needs a strong Haiti. Nou bezwen Ayiti vin yon peyi ki djanm, se pa sèlman pou Ayiti, men nou bezwen Ayiti djanm pou monn nan, paske Ayiti i vo anpil pou tout monn nan. And again, not a critique of the DR, but you don't want the success of one nation based upon the humiliation and the poverty of another nation. M pa kritike Repiblik Dominiken. Oh non, non, non. Se pa sa. Men m bezwen di, siksè yon nasyon pa ta depann sou imilyasyon yon lòt nasyon. Èske nou konprann sa? Sa vle di, pou yon nasyon reyisi, sa pa vle di yon lòt nasyon bezwen bese anba. And very unfortunately and tragically, our country now has a president who is not only corrupt, he is also racist. So, sa, malerezman, koute byen, i di, nou menm, kòm yon peyi Etazini, nou gen yon prezidan ki pa sèlman kowonpi, men li rasis tou. So he will continue to attack black and brown people around the world, just as he attacks brown people in my hometown of Chicago. So, sa vle di l ap kontinye atake moun nwa, moun ki gen koulè, toupatou nan monn nan, men i p ap sèlman atake moun nwa nan monn nan, men menm an Etazini, nan pwòp peyi nou, prezidan ap atake moun nwa. And I just want to say two things. That one, personally, I apologize for that. It breaks my heart. M ap di w, premyèman, sa kase kè m, epi m vrèman dezole pou jan Amerika ap trete Ayisyen. And then secondly, it's very important that the Haitian community understand that's not how most Americans think. Most Americans are appalled by that mentality, by that mindset. Epi m vle trè klè avèk nou, jan prezidan ap aji, se pa konsa pifò Ameriken yo panse yo vle aji avèk pèp nwa. Pifò Ameriken ap gade sa prezidan ap fè, epi yo vrèman etone, yo di, se pa konsa nou ta dwe trete moun sa yo. And that's why I try and come back every year, is to help show a different side of things. To show that there are Americans who care, there are Americans that love Haiti, there are Americans that want nothing more than to have a strong Haitian nation. And I represent, I think, the vast majority of people who believe that. It's easy to say that from home. For me, it's important to be present and to show that. Yeah, se pou rezon sa, anpil moun mande m pou ki rezon m vini Ayiti. Se pou rezon sa m vini Ayiti, pou m kapab montre ke gen blan tankou mwen menm ki vrèman care de Ayiti, care de Ayisyen, ki wè Ayisyen kòm imen. Se pa pifò Ayisyen, Ameriken ki aji tankou prezidan. Mwen menm, prezans mwen jodi a, se prèv ke gen Ameriken ki pa dakò avèk jan bagay yo ap dewoule. Èske nou konprann? And I come here to two things. One, to show that, but also I learn so much every time I come here. I'm inspired every time I come back to Haiti. So, m vini Ayiti pou de rezon. Premyèman, pou m montre ke se pa tout Ayisyen ki rasis, ki rayi Ayisyen. Dezyèmman, m vini an Ayiti paske chak fwa m vini nan bèl peyi sa, m aprann yon bagay nouvo. Se Ayisyen ki konn ban m enfòmasyon, enspirasyon. Ayisyen vrèman envèsti nan mwen menm. Haiti struggles with gang violence. America struggles with gang violence, and that's the work I do now, is trying to reduce gang violence in my hometown of Chicago. M konnen Ayisyen, nan Ayiti, gen vyolans gang. Men Etazini gen vyolans gang tou. Li menm, li travay nan Chicago. Se li menm k ap travay kont gang vyolans Etazini. So sa vle di tou de peyi yo gen pwoblèm. Haiti does not have a functioning democracy now. The United States' democracy is very, very fragile. We're closer to losing our democracy than we have been at any time in our nation's history. Ayiti pa vrèman gen yon demokrasi k ap fonksyone, men lè w gade Etazini tou, demokrasi nou, i frajil anpil, i prèske kraze avèk moun ki sou tèt peyi a. So our fates are intertwined. We are connected. So sa vle di, lè w gade de peyi sa yo, Ayiti, Etazini, nou konekte, destine nou, i konekte. A broken Haiti hurts America. A strong Haiti helps America, and we can learn from each other and share ideas, and that's why I come here. Wow. Yon Ayiti ki kraze, sa ap fè Etazini mal. Yon Ayiti ki an sante, sa ap ede Etazini. Se pou rezon sa mwen menm m vini la an Ayiti. Jodi a, nou kapab konstate Etazini mete anviwon 8 milyon dola ameriken dèyè, nou kapab di gang Viv Ansanm yo, espesyalman Barbecue. Pou sipòte? pou pran l, pou yo chèche l, pou yo kapab kaptire l. E toudenkou nou wè, li debake, menm Etazini sa, nou ka di prezidan Trump, li debake, li pran Maduro, alòske la, bò anbasad amerikèn nan, gen Vitelòm. Sa vle di, poukisa Etazini poko janm kapab antre e vin pran gang sa yo k ap teworize peyi a? M ap poze kesyon, se pa li menm ki prezidan. Se pa li menm, thank you. Se pa li menm ki prezidan Trump. But I'll ask, I said, I'm gonna ask him, but like, this is not President Trump. So, the United States recently invested a lot, like $8 million, to help attack gangs in the Port-au-Prince. But the irony is, like, quickly they took out Maduro because they decided they wanted to. But right next to the Haitian embassy in Port-au-Prince, Vitelhomme, one of the big gang leaders, is there, and they've never taken them out. Like, how do you understand? How do you, like, why is that the case? And I was like, you're not the president. Well, I can't begin to ever speak for this current government, and I basically disagree with almost everything they're doing. I know America has a long history of hurting Haiti. Yeah. And I just want to make sure, ideally, America doesn't continue to do harm and ideally can be more helpful. M pa ka pale pou prezidan, men sa m kapab di, se prèske 100% tout sa prezidan sa fè, m pa dakò avèk. Epi m pa konprann pou ki rezon li fè. Men m kapab di, menm avèk sa, Etazini, nan istwa Etazini, sa yo kontinye fè, se yo fè Ayiti mal. M pa kache di nou, m wè jan Etazini yo toujou ap fè Ayiti mal, yo pa janm vrèman vle ede peyi a. Pou n fini, pou n fini, yon mesaj pou pèp ayisyen an. Ok. Dènye, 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 paske m gen pou ale, lè a rive, I said, very last one. Message to the Haitian population. I'm just incredibly honored and humbled to be back in Haiti. Se yon onè, se yon plezi pou m la sou tè ayisyen. I know how deep the challenges are. I know how far the country has to go. M konnen nou gen anpil challenge, nou gen anpil defi, anpil bagay nou gen pou nou fè kòm yon pèp. But every time I come here, I leave even more hopeful. Men chak fwa m vini la, epi m retounen lakay mwen, m gen plis espwa pou Ayiti. You look at what people created here out of nothing. Gade. Just made it happen. It's like a miracle. Gade, se yon mirak. Pèp la, yo kreye yon bagay, lè pa te gen anyen la. Se pèp la ki fè sa. Visiting schools yesterday, just seeing the extraordinary talent and hard work of the young people here in Haiti. Yè, m vizite plizyè lekòl, m wè jan elèv yo, yo entèlijan, yo vrèman gen anpil potansyèl. Seeing the next generation leaders stepping up, people like Dr. Albert, people like the mayor, Angie Bell. Yeah, lè m gade the next generation gives me so much hope. Lè m gade lidè yo, tankou Dr. Bertrude, tankou majistra Angie Bell, m wè gen bon lidè k ap leve nan peyi a, sa ban m anpil espwa.